p ap konn. E ou pral di m ap tande w kounya. Manman m k ap lave pou mwen. Epi li pran tout rad mwen yo. Men li menm li t ap lave anba, epi mwen menm m sou do kay. Epi li rele m. Li di gon mayo l pa wè. Pandan m parèt, mayo l pa wè a se li ki te sou mwen. Kounye a li di, kòman w fè malpwòp konsa? Bon m ap lave pou ou. Epi mayo ki te pi sal la e li w mete. Li di, voye mayo a ban mwen, malpwòp. M pa vin fè moun yo kouri la non. M voye mayo a ba li. Se aprè mesye. Eh! Misye pral kraze peyi a. M ap sonje. M pa t retire kò m anndan mayo a. Mesye m sezi bagay sa. Ya! Sa vle di m te bliye retire kò m anndan mayo a anvan m te voye l ba li. M voye l ba li ak mwen menm. E aprè m sonje sa. Wè chalè a tèlman cho. Chalè a tèlman cho. Bòs la, sitou nan mwa nou ye, mwa desanm. Mwa desanm, chalè cho. M gon bokit dlo pou m al benyen. Monchè, m kòmanse vide dlo sou mwen, mwen m ap swe. W ap vide dlo sou ou, w ap swe? Chè, aprè ti bagay nou sot bay yo la mesye, yon konsèy pou nou. Sa k pase menm? Nou gen sè? Nou gen sè? Chaje sè la menm. Anben, pale sè nou yo tande, nan renmen a granmoun, pale yo baz. Si m di w sa k rive yon kouzin mwen, nou p ap kwè. Di nou kanmenm, e patnè nou ye. M sè, men sa k rive kouzin mwen an fò m di nou paske m gen patnè m ki gen sè. Wè. Monchè, konn kouzin mwen an kòmsi nan plede renmen a granmoun baz. Tout tan se granmoun, granmoun. Konn nan renmen a granmoun konsa papa. Konn kouzin mwen renmen a ex grann li. Èt, gad on pawòl mesye. Abone pou ka vin manb chanèl la. Like videyo a si w renmen l kòmante di sa w vle sa w pa vle epi pataje.